Non, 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 ou pa prale, ou pa prale, ou pa prale. Baby, m gentan fè rezèvasyon an, baby. Bonjour, bonsoir mes amours, bienvenue ankò nan fanmi an, welcome back sou chanèl la. M ap di mèsi bokou pou ou menm ki abòne, ki pataje chanèl la, mèsi bokou. E ou menm k ap gade videyo ki poko abòne, ki poko pataje, tanpri silvouplè mon amour, abòne e pataje chanèl la pou nou silvouplè. E pa bliye lè w abòne pou aktive klòch notifikasyon an pou ke lè nou poste pou pa manke anyen cheri, pou pa rate anyen mon amour, ok. So, si w poko abòne, ou wè abòne an li still wouj, oubyen subscribe lan li still wouj, sè ke mon amour cheri doudou kè, ou poko abòne, fè sa kounya la pou ka antre nan fanmi an, ok cheri, ou pap regrèt, ok. Guys, sa m pote pou nou jodi a, se yon ti tèt prank. Depi kounya guys, ti tèt prank sa ap move, ok, yon mechan prank. Pa bliye ban mwen thumbs up la kounya la epi Team Fafan, ok. So, sou kiyès m pral fè ti tèt prank sa la? Sou Stevenson, ok. Men sa m pral fè. Jan nou wè m la, m avèk de valiz la. Mon valiz, e men ti valiz sa sou kote m. So, pa do Stevenson la, men kòman ti tèt prank la pral ye. M ap esplike nou byen vit, ok. M pa vini pou m rete, ok. Nou deja wè m pa vini pou m rete, valiz sou do m. M pa vini pou m rete, ok. So, men kòman ti tèt prank la ye. M pral di l padon ke l la, m pa t vle di l sa pandan l te nan lari an. So, mwen te gentan fè rezèvasyon pou 2 jou. Mwen prale nan otèl, pandan l la li mèt rete avèk timoun yo, paske mwen vrèman fatige, mwen pa dòmi. So, mwen prale, mwen fè rezèvasyon an, mwen prale nan otèl la, epi rete la ansanm avèk timoun yo, kite m ale pou m te ka al repoze m, paske m bezwen dòmi, m pa dòmi, m fatige, bagay sa yo. Ok guys, so nou pral wè reyaksyon Stevenson. Kisa l pral di, kisa l pral fè, ki reyaksyon l. Pa bliye guys, ban mwen ti dwèt la, tankou manmi, ban m ti dwèt la. E pa bliye guys, abòne ansanm avèk chanèl la pou antre nan fanmi an, pou fè pati de fanmi an. Epi tou guys, pataje, nou konnen deja 10K ke nou bezwen rive. Ok mes amours, so guys, rete branche pou n al wè ti tèt prank sa. Ok mes amours, e nou deja wè m pral byen pase. Thumbs up, Team Fafan. Alright guys, rete branche. Ok mes amours, so m pral rele l la, m pral rele l, m pral di l m prale, bagay sa yo, m pral di l m prale, m pral deplase a guys pou nou te ka wè. Kote sandal? Fò m al mete sandal mwen nan pye m. Ok mes amours, so rete la, m pral met sandal la, epi m al rele l pou nou te ka wè reyaksyon. Baby? Baby! Vin pale w! Oh. Ou grangou? M pa grangou non. Baby, m pa. Oh, pale sou, pale. Yeah. M pa t vle di w sa, baby, pandan w te nan lari a. M pa t vle di w sa pandan w te nan lari a. Mwen fè rezèvasyon pou. Rezèvasyon kisa? Enben, e mwen k ap di w cheri, tann mwen. Oh. M prese. E mwen k ap di w. Mwen te fè rezèvasyon pou 2 jou. Baby, ou konnen toutan m ap di w m pa dòmi, m pa dòmi, m fatige. M di pandan w vin la, Wa fè 2 jou ansanm avèk timoun yo, epi mwen m fè rezèvasyon otèl lan pou m ka gentan, m bezwen tankou m fè yon jounen pou m dòmi tèlman m fatige. Ou tande sa m di w la, ban m manje pou ou. Ou tande? So m prale kounya la pase m gentan fè rezèvasyon. M pa t vle di w sa pandan w te nan lari a. Bon, bon m di w yon bagay. Ou konprann sa m di w la? Ok, pandan m te nan lari a vrèman, men se pou nou m vin la. Se pou ou menm, se pou timoun yo m vin la. E sa k fè w wè m te anndan avèk Jamael la, m ap gad bagay ansanm avèk li. Men, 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 sa. Baby, m pa di w pa vin pou mwen. Se yon 2 jou sèlman. Ou konprann? 2 jou sèlman. So m ap gentan vini. Se dòmi m bezwen dòmi baby, mwen fatige. M bezwen dòmi. Tankou m bezwen repoze kò m pou mwen pou m pa fè anyen pandan 2 jou a baby. Ou èske ou pa konprann sa m di w lan? Non. Frè. Wè, m pa menm met anpil rad ladan l. M pa met anpil rad, m jis mete 2, wè. E m okenn kote bagay m prale baby. E moutre w, e moutre w pa wè. Hein? Men, a sa, a sa anwo m nan, a men, avèk yon lòt. M pa met anpil rad ladan l baby. M pa met anpil rad. Epi sa anwo m nan, m mete 2 kilòt e sèl sandal nan pye m nan. E jis repoze m bezwen repoze m sèlman baby. M bezwen repoze m. Ou konprann epi ban m ale non. A vle di, So, bagay timoun yo wi baby. Repoze a, jan w di repo, a vle di mwen menm m pa t konn jan l di. Baby, m pa di w pa t konn jan l di. Bon, ban m ale mesye. Non, poko, poko, non, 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 non. Sa w gen la? Non, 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 ou pa prale, ou pa prale, ou pa prale. Baby, m gentan fè rezèvasyon an baby. Oh, ok, sa pou m fè pou ou lè w fè rezèvasyon an? Men m vini la, se pou nou menm. Ebyen, se rezon sa ki fè m pa t tou di w sa sou wout la. M pa t vle pou w ap pale, pou w ap fache baby. Non, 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 se pou nou menm mwen vin la. M te ka ret travay toujou. M te ka ret travay toujou. Ebyen, m ap gentan vini. Depi m fin repoze m nan baby, m jis mwen bezwen repoze baby. Ou ka repoze w la, ou gen yon bèl kabann anndan, ou ka repoze w la. Baby. Ou ka repoze w la. Baby, e pa sa. Baby pa di m pa prale. Men fò w ka konprann mwen. Ou pa konprann mwen baby. Ou pa prale m di w, ou pa prale, ou pa prale, ou pa prale. Bon m ale, enben ok, m ap fè yon sèl jou, kounye w ap fè m pèdi lajan rezèvasyon an baby. Cheri, ok. Konbyen rezèvasyon an te fè? Kòman l te fèt la? E lajan w ap ban mwen? Konbyen l te fè? Konbyen l te fè? Li te prèske rive 200 dola baby. Prèske rive 200 dola? Yes. Ok. Se la tou w ap wè ke ou gen yon ti bagay kachotri w ap regle ansanm avèk mwen. Kisa kachotri a? Pase nou gen yon sèl email nou fonksyone sou li. Tout sa k ap fèt se sou email la l fèt. Kòman ou fè ou fè rezèvasyon m pa wè email mwen te sou account lan. E m kontwole email la chak jou. Kòman ou fè m pa wè email la monte? Baby m te fè l sou lòt email mwen genyen an. Sou lòt email bagay biznis mwen. M te fè l sou li baby. A vle di kounyela lè w gen bagay pa w w ap regle akote, kounyela w ap fè l sou lòt email. Baby, si w te wè email la ou t ap gentan di m konsa ki email sa, ki rezèvasyon sa. Ou t ap gentan pale, ou t ap gentan, m pa t vle pou w te fache pandan w te nan lari a baby. So e pandan w la fas an fas ansanm avè w, mwen di m ap fè l lè w vini m ap annik di w sa pou m ale cheri. Ebyen ok, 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 men sa m ap fè. Men sa m ap fè. M pa gen pwoblèm, ou pral repoze w wi, m pa gen pwoblèm. Tann mwen toujou. M pral fè sa avèk timoun yo, nou tout pral ansanm. Kòman nou tout pral ansanm nan baby? Nou tout pral ansanm, oh, nou tout pral ansanm. Ou pral nan otèl, m pral nan otèl tou. Kòman nou tout pral ansanm? Timoun yo prale tou. Baby, se mwen pou kòm mwen di w m al repoze tèt mwen wi. Kenbe, kenbe, kenbe. Kenbe, ban m al, ban m al, ban m al vè timoun. Ban m al vè timoun. Ban m al vè timoun yo. Baby, m ap deplase wi. M al pran kle machin nan m deplase. Ou pa ka di m pral dèyè timoun. Ou pral deplase. Baby, pa fè sa. Pa fè sa. Ebyen ok, m pa gen pwoblèm. Ou te fè rezèvasyon an, nou tout pral ansanm, men lajan. Mwen remèt ou lajan an. Mwen remèt ou lajan, men ni. Men ni. Mwen remèt ou lajan, nou tout pral ansanm, mwen pral dèyè timoun yo. Mwen pral dèyè timoun yo, nou tout pral ansanm. Kòman nou tout pral ansanm nan? Poukisa w ap fè sa la? Mwen remèt ou lajan an. Lajan nan men w, kounye a otèl la, kounye a se mwen ki peye otèl la kounye la, nou tout pral ansanm, nou pral enjoy ansanm, nou pral repoze ansanm nan otèl la. Baby, e pa enjoy m di m pral enjoy mwen non, m pral repoze m. Ebyen ok, ebyen ok, ou pa pral enjoy, ebyen ok, nou pral repoze ansanm. Nou pral repoze ansanm. Nou pral repoze ansanm. Sa vle di m pa ka deplase pou m al fè yon ti repoze m baby? Non, non, oh. Bon, e pou ou menm vin la avèk timoun yo, nou la anndan yon kay, ou la anndan yon kay. Pou 2 jou pou m gentan tounen, baby, ou pap jwenn mwen? Non, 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 non. Nou pral ansanm. Kòm ou ban m lajan, m ap byen jwenn yon annik, m pap sot nan lari a, mwen annik òde bagay m manje. Ban m kle a cheri, ban m kle a baby. Pa fè sa, ban m kle a. Non, non. Baby ban m kle a. No way, ou pa prale, ou pa prale. Si e pou al pou kont ou, ou pa prale. E nou tout ki pral ansanm. Si nou tout pa ka al ansanm, ou pa prale. Ok, si nou tout al ansanm, sa vle di w ap pran timoun yo, w ap reskonsab yo, w ap kite m dòmi. Non, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. N ap la ansanm. Gade kòman w mechan. N ap la ansanm. Oh, m mechan. Enben, al pran timoun ou yo non, ban m kle a. Oh. M pa pral gentan start machin nan. Non, oh. Ok, al pran yo, m pral start machin nan. Al pran yo, m pral start machin nan. Valiz ou a gwo, ou mèt annik mete yon bout chòt pou mwen avèk 3 boksè, m pa gen pwoblèm, 2 mayo, m pa bezwen anyen ankò. Jan w wè m ye a m bon, yon bout chòt, 3 boksè, 2 mayo. That's it. M ka ale, ou mèt al pran yo. M pral pran yo, m pral start machin nan. Sa vle di, m pral ba w kle pou al start machin kounye la. Kote w ale? Kote w ale yon piyay. M pral repoze. Sa vle di mwen menm, m pa konn jan repoze ekri. Non, m pa konn jan repoze. Repoze. Baby, men al pran timoun yo, m ap tann ou. Ou mèt al pran yo, al pran yo. Ok, m ap met valiz la la, ou mèt al pran timoun yo. Ban m al pran yon dlo. Al pran timoun yo. Ok, men valiz la la. Al pran timoun yo. Ou mèt al pran yo. Te vre tou m pot dlo la. Ou mèt al pran. W ap chache nan valiz la la. M pran gwo soup gen lisans ou ladan kounye la. Pou w al tcheke nan otèl la kounye la, fò gen ID. Ebyen. Sa w fè la? Ebyen, fò gen ID pou al tcheke nan otèl la. Kote w pral repoze. Baby ou pa serye non. Fò gen ID kounye a m genyen kounye la. Baby ou pa wè je m, ou pa mande repoze? Mwen m vin la, se repoze m vin. Poko, lè m vin la, se repoze m vin repoze tou wi. M vin repoze tou wi. Baby, gade koze se baby. Se sa w fè la ou pa ta kite m ale vre? Ou nan, ou se yon prank wi baby m ap fè pou ou. Kote? Gade, men dèyè TV a. Oh manman. Oh my God, mezanmi m fatige. Jezi matant Aimé, m mele, m mele, m mele, m mele. Baby. M mele. Eh, ban m lajan m non. Oh, sa k antre pa soti. Ban m lajan m. Ap bon lajan m te mande w. Sa k antre pa soti. Ban m lajan m, ban m lajan m. Sa k antre pa soti. Ou pa konn sa? Ou te di m konsa ke li te prèske rive 200 dola. Ban m wè sa k sou li a. Ki rès ki sou li a? Gon rès ki sou li. Kontwole l pou w wè. Li te prèske rive 200 dola. 150, 200, 300 dola. Wi, ban m wè sa. Ebyen guys, li panse li gen biyay. M tande li bay li an gwo, m pa t kontwole. Bon. Ah, guys, li pran m wi, guys, li pran m, li pran m, li pran m, li pran m. Kamera lonje mwen, baby. M pa konn sa k ap fèt la. Li men, li tiye m, li tiye m. M pa byen pran l. Team kiyès, mezanmi? Team kiyès? Li tiye m, guys. Team kiyès? Li ranje kamera pou nou wè figi. Li tiye m, li tiye m. Kounye a, baby, ou pran ID an. Ou pran ID an youn, epi nou pran kle a. Depi m pran bous li, m pran kle a. Si m ba l kle a, m kite bous la, li ka ale. Men si m te mèt te ba l kle a. Bon, si m konnen se yon prank, m te gentan bay kle a, wi. Kounye a, m te pran bous la. Kounye la, pase avèk bous la, lisans li ladan l, li pa ka pran lari san lisans. ID l pou l tcheke, se avèk lisans lan ankò. Ou konprann? Fò l tcheke nan otèl la. Ay, se pa sa, y ap di madam, ou pa gen rezèvasyon. Men antoulèka m pran, wi. Team kiyès, baby? M pran. Team papa l. Li pran, li pran kle, li pran. Oh my God. Guys, m ap di w mèsi bokou pou ou menm ki te gade ti tèt prank sa. Team Fafan, nou wè m byen pran Stevenson. Li sezi afè m. Guys, pa bliye. Pa bliye ban m thumbs up. Ok, mes amours, tankou manmi. Ban mwen thumbs up. Pa bliye. Pa bliye kisa? 10K. Yes. E si l fo 20K? Non, 10K avan ane a fini, ok? N ap mete l vrèman easy. Non. E pa bliye giveaway ke n ap fè an. 10, yes, 10K baby. 10K avan ane a fini, and then pou giveaway an fèt. Tank li pi wo gaz li pi bon toujou. Yes, but men kou n rive 10K, n ap fè giveaway an. 10K giveaway an, mes amours. Talè, talè, talè. 10K pou giveaway la fèt la. Se avan ane a fini, wi. Yes. Si se lè ane a fini, si se lè ane a fini, 10K. 10K. Kounye la, nou pa fè giveaway, non. Nou mete l pou 20. Non, 20, 50. Oh, 50? Ok. Yeah, 50. Ok, guys. Ok, guys. Je vous aime. Pa bliye abone, pataje channel la. Ok, mes amours. Bye bye. N ap wè nan lòt ti tèt video. Bye, guys. Team Fafan. All right, bye.